Bonswa. Ou menm ki pral gade videyo sa, pran sanw e pran tanw pou gade videyo a. Epi an menm tan, pa bliye abòne ak chanèl sa pou plis detay. Ann swiv videyo a. Kalanri pou yon polisye li te ye, pa li te chèf gang. E pa gang a gang ki t ap batay. Mesye, mwen di sa toujou. Mwen menm, m pa plase pou m anfas lapolis. Se gang a gang ki t ap batay. Pandan gang a gang t ap batay, nou fin tiye Kal Henry, kounya la, lapolis, nèg ki ta Kal Henry, ki t ap sponsorize Kal Henry yo, ki se Jerry Monwa, ki se Zokiki, Kal Henry arete, Kal lage Kal Henry, kòman fè yo arete yon nèg san zam, nèg la pa ka lage, pou yo arete yon nèg a yon kadachikòv, pou nèg la ta lage, pou nèg la nèke pa fè menm 5 mwa prizon pou l lage, mesye. Mwen m pa vin anfas lapolis. Le moman kounya la, lapolis ap mennen operasyon l. Lè e lapolis a lapolis. Lè e lapolis ki ba yon bandi yon doulè, pa chalè. Men si m wè se gang a gang. Men pinga jou, pinga jou, m touye yon lapolis vòlè, m touye yon lapolis gang pou m tande gen plen. E mesye, yon loway kraze m, m ap pran youn kanmenm wi. M ap pran nou wi. E antre nan teritwa moun, vin fè salte pou bandi a bandi. Men m ap pran nou, sa e ka depòte a nou la. M pa gen anyen pou fè m kite ka depòte a, sèl mouri sèlman. M deja lamò deja, m pa ka di lamò. Sèl mouri k pou fè m kite ka depòte a. Paske si m te di yon nèg, m t ap anfas lapolis. La m gen Galil, m gen T65. M gen M1. Ou konprann? M gen M14. M gen M30. M p ap kontwole konbe lòt zam ke m gen la. E mesye. E mesye lapolis yo m di nou sa byen. E chèf lapolis la. Chèf lapolis la toujou. Laurent Charles. Mesye, pran sa a la chay pou mwen. Pase mwen menm, gade dat m ap fè gen m te fin poze m di konsa m p ap fè laprès. Men mesye, si m pa enpeche nou manje, si nou enpeche m twalèt, sa nou jwenn se pa nou. Pase m gon galil byen file nan menm m pa ka gen baton m nan menm pou m kite chen vin mòde m. Pase nou konn kiyès m ye deja. E m gen m gon lame dèyè m, nou konnen lame sa 4 ti kout bal pa ka dekouraje yo menm pou blag. Si 4 ti kout bal dekouraje bizango sa m pa gen bizango dèyè m. Sèlman se yo menm pa gen plen, men pinga jou se mwen menm lamò 100 jou. Mesye jounalis yo, mesye jounalis yo, mesye jounalis yo. Pandan m fin touye depòte a, se nèg sa yo t pa bon m bouda chita ki se lapolis a 3 blende, 2 blende k ap ban m doulè. Men pinga jou se mwen menm lamò 100 jou. Lè a, m konnen gen sa gen sa k ap di byen, gen sa k ap di mal. Men moun ki di byen an ke Bondye beni n. Men moun ki di mal la tou kon loway boule l. Paske nou pa viv pou moun nou menm. Nou fè sa nou ka fè. Tout moun se fè sa w ka fè. Se jere sa w ka jere. M p ap ka, m p ap jere. M p ap jere boutèy wonm sa a. Epi si yon moun rele m li di lamò 100 jou sa t pase pa ou t te jere boutèy wonm sa a pou m pa ka di l wi e mwen t te jere l. Anben sa t pase. Anben m ka di depòte a pou kiyès depòte a t ap vòlè. E nou te konnen depòte a e gwo vòlè l te ye. Nou te chwazi pandan m touye depòte a e m te di nou depòte a pa ka siye kajo m ap tiye l. Poukisa m fin touye depòte a, m chita nan teritwa depòte a kounye a e si yon bagay nou pa ta pri kounye a pou m ap jwenn chèf, pou m ap jwenn chèf e poze m chita ka depòte a. Sa nou fèt pi bèl la e ka depòte a m ye. Mesye, mesye filme, filme mal konprann yo pou mwen. Pase si pou m ta moutre, pou m ta moutre leta si m ta di m ap goumen avè yo, m gen zam pou m goumen avè yo. Kounye a nèg yo lage yon bakòp men ap fè 100 k ap fè abi. Nèg yo se pran moun sou lari a, tiye moun, se pran moun sou lari Latranblè depi yo arete w pa gen moun ki wè y al tire w, boule w. Hein? E si l fè sans mesye? Non. Non. E madanm mwen m okipe wi cheri. Nan entèvyou. Anben mesye, kòm nou menm, nou apatyen de leta, kontwole zam nou wè m gen la, gade mal konprann m gen nan do m si m defile nan yon teritwa se lapolis la ki pot chay mwen. Lè fini, filme ka depòte a pou mwen, wè kay sa, m pa gen anyen pou fè m kite l menm. M pa gen anyen pou fè m kite kay sa. Sa e kay mwen l ye men menm. Men ni kay depòte a e kay mwen l ye. Silvouplè, jounalis yo fè yon parèt anndan filme anndan mwen. Menm Kal Henry konnen l pa ka kanpe men w konnen frekansite. Lè nèg ap fè foli l gen kran. Men bon bagay li ka jere vre. Men e talè a ou sot pale de Zokiki ki ta libere depòte Kal Henry e Ansanm ak Jerry Moa. Men de ki Zokiki wap pale menm? Eske se senatè a? Senatè Zokiki. Li gon jwèt non rele senatis. Men eske se pa yon akizasyon ou di mwen se yon bagay ou konfime e Jenel Senatus se li menm ki ta founi depòte a avèk minisyon? Se yon bagay ke m konfime. Yon bagay m konnen menm. Ou gon mesaj wap voye pou senatè a? Mesaj m te ka voye pou senatè a, Senatè a konnen e ameriken nou ye nou pa gen sòl nou pa pile. Ou konprann? Li konnen e ameriken nou ye nou pa gen sòl nou pa pile. Depi l konplis n ap pran l kanmenm. Èske se yon menas ke n fè l? Nou pa fè, nou pa konn fè moun menas. Moun ki fè moun menas se yon bagay ke l pa ka fè. Depi yon bagay ke w konnen w di l ou ka fè l, li pa menas. Men enfòmasyon tou ta fè kwè ke baz 400 Mawozo ap travay de konsè avèk yon moun tankou Vitelòm. E se sa k fè 400 Mawozo jodi a la chwazi kanpe jan l kanpe a nan Kwadèboukè. Alò e kisa nou ka di moun sa yo de zanmitay ki egziste ant Lanmò 100 jou avèk Vitelòm? Non, nou menm, nou ka chwazi zanmi a yon moun nou gen a lo. Nou menm nou tèlman fè nou tèlman ka fè tout sa nou vle fè lakay nou, pou nou ta mande on moun ranfò, fò e lè nou pral neye. Se pa yon bagay ki fasil. E pa yon bagay ki fasil. Pandan moman sa yo, non E sa y ap di sou tout radyo nèt, sou tout rezo sosyo, e sa ke m tande y ap di. Pandan moman sa yo, non 400 Mawozo site anpil nan dosye kidnaping. E kisa w ka di de sa? Bon, nan rezo, nan ba afè kidnapin, se sa ke yo di, paske se peyi a k ap fè kidnapin, se pouvwa k ap fè kidnapin, e tout peyi k ap fè kidnapin. Si se nou t ap fè kidnapin, ankò pi bon toujou, paske nou menm lè nou fè kidnapin, nou konn sa pou nou fè a lajan. N ap ede moun ki pa kapab tout bagay nèt. Alò w vle di leta konplis? Bon m pa konnen mwen m pa pale a moun m voye dlo si l mouye yon moun wa cheche kò w. Dakò. Ok. Paske ou menm ou konnen teritwa a fò nou kalandriye l. Ou konnen nou kite yon ponyen nèg nan santral. Nèg ki te nan espas la, kisa nou fè avè yo? Kijan? Nèg ki te la yo, kisa nou fè avè yo? Nèg ki te la. Sa nou tiye, n tiye, sa k pou reponn kesyon, reponn kesyon. Men e rès nèg yo e sa toujou fèt nan anpil bal lè. Lemond m salye nou. Si nap swiv video sa maten bonjou. Si nap swiv li la aprè midi tou bonswa. E mwen t lanmò 100 jou pa gen jou brakiyèt pa pè frapè. Mèt plenn nan. Anben m te antre tèt mwen kou yon fo kòb. Men imedyatman, gen sa t pase t pa fè m byen, m oblije soti tèt mwen imedya. Mwen m te di m pa t ap fè laprès. M pa t ap fè laprès ankò, m te antre tèt mwen, m pa t nan laprès. Imedyatman yon bagay fè m mal, il fo m pale. Nou te nan kota depòte Carl Henry. Depòte Carl Henry se yon gang. Lanmò 100 jou se yon gang k ap manyen afè moun. Men mesye, kouman nou fè pou nan nan kont a depòte Carl Henry, men m te di depòte Carl Henry, mwen menm Lanmò 100 jou m ap pran n kanmenm. Pase m kwè nan tèt mwen. Sa se timoun mal konprann mwen yo. Ou konprann? Jan a bèt la pa manyen ke l. Te di Carl Henry m ap pran n kanmenm. Kòman nou ta fè lemond? Carl Henry s on gang, m s on gang. Pou m tiye Carl Henry pandan m te di Carl Henry m ap pran n kanmenm pou m vin tiye Carl Henry. Depi lè a chèf pa vle kite m poze. M fin tiye Carl Henry m tou pran teritwa Carl Henry a. Se lakay Carl Henry m ye la. Anba galeri Carl Henry m chita la, entèvyou sa fèt. Depi lè m fin tiye Carl Henry a, m gen 3 blende k ap ban m pwoblèm. Anben Carl Henry, e Carl Henry te Jovenel. Carl Henry on polisye li te ye pa li te chèf gang. E pa gang a gang ki t ap batay. Mesye, mwen di sa toujou, mwen menm m pa plase pou m anfas lapolis. Se gang a gang ki t ap batay. Pandan gang a gang t ap batay, nou fin tiye Carl Henry, kounya la a, lapolis, nèg ki ta Carl Henry, ki t ap sponsorize Carl Henry yo, ki se Jerry Monroi, ki se Zokiki, Carl Henry arete, Carl lage Carl Henry, kòman fè yo arete yon nèg 100 zam, nèg la pa ka lage, pou yo arete yon nèg a yon kadachikòv, pou nèg la ta lage, pou nèg la nèke pa fè menm 5 mwa prizon pou l lage, mesye. Mwen m pa vin anfas lapolis. Le moman kounya la, lapolis ap mennen operasyon l. Lè e lapolis a lapolis. Lè e lapolis ki ba yon bandi yon doulè, pa chalè. Men si m wè se gang a gang. Men pinga jou, pinga jou, m touye yon lapolis vòlè, m touye yon lapolis gang pou m tande gen plen. E mesye, yon loray kraze m m ap pran youn kanmenm wi. M ap pran nou wi. E antre nan teritwa moun, vin fè salte pou bandi a bandi. Men m ap pran nou, sa e ka depòte a m ye la. M pa gen anyen k pou fè m kite ka depòte a. Sèl mouri sèlman. M deja lamò deja, m pa ka di lamò. Sèl mouri k pou fè m kite ka depòte a. Paske si m te di yon nèg, m t ap anfas lapolis. La m gen Galil, m gen T65. M gen M1. Ou konprann? M gen M14. M gen M30. M p ap kontwole konbe lòt zam ke m gen la. E mesye. E mesye lapolis yo m di nou sa byen. E chèf lapolis la. Chèf lapolis la toujou. Laurent Charles. Mesye, pran sa a la chay pou mwen. Pase mwen menm, gade dat m ap fè gen m te fin poze m di konsa m p ap fè laprès. Men mesye, si m pa si m pa enpeche nou manje, si nou enpeche m twalèt, sa nou jwenn se pa nou. Pase m gon galil byen file nan menm m pa ka gen baton m nan menm pou m kite chen vin mòde m. Pase nou konn kiyès m ye deja. E m gen m gon lame dèyè m, nou konnen lame sa 4 ti kout bal pa ka dekouraje yo menm pou blag. Si 4 ti kout bal dekouraje bizango sa m pa gen bizango dèyè m. Sèlman se yo menm pa gen plen, men pinga jou se mwen menm lamò 100 jou. Mesye jounalis yo, mesye jounalis yo, mesye jounalis yo. Pandan m fin touye depòte a, se nèg sa yo t pa bonm bouda chita ki se lapolis a 3 blende, 2 blende k ap bonm doulè. Men pinga jou se mwen menm lamò 100 jou lè a. M konnen gen sa gen sa k ap di byen gen sa k ap di mal. Men moun ki di byen an ke Bondye beni n. Men moun ki di mal la tou kon loray boule l. Paske nou pa viv pou moun nou menm. Nou fè sa nou ka fè. Tout moun se fè sa w ka fè. Se jere sa w ka jere. M pap ka, m pap jere. M pap jere boutèy wonm sa a. Epi si yon moun rele m li di Lamò 100 jou sa t pase pa ou t te jere boutèy wonm sa a m pa ka di l wi e mwen t te jere l. Anben sa t pase? Anben m ka di depòte a pou kiyès depòte a t ap vòlè? E nou te konnen depòte a e gwo vòlè l te ye. Nou te chwazi pandan m touye depòte a e m te di nou depòte a pa ka siye kajou m ap tiye l. Poukisa m fin touye depòte a, m chita nan teritwa depòte a kounye a e si yon bagay nou pa ta pri kounye a pou m ap jwenn chèf, pou m ap jwenn chèf e poze m chita ka depòte a. Sa nou fèt pi bèl la e ka depòte a m ye. Mesye, mesye filme, filme mal konprann yo pou mwen. Pase si pou m ta moutre, pou m ta moutre leta si m ta di m ap goumen avè yo, m gen zam pou m goumen avè yo. Kounye a nèg yo lage yon bakòp men ap fè 100 k ap fè abi. Nèg yo se pran moun sou lari a, tiye moun, se pran moun sou lari latranblè depi yo arete w pa gen moun ki wè y al tiye w, boule w. Hein? E si l fè sans mesye? Non. E madanm mwen m okipe wi cheri. Nan entèvyou. Anben mesye, kòm nou menm, nou apatyen de leta, kontwole zam nou wè m gen la, gade mal konprann m gen nan do m si m defile nan yon teritwa si lapolis ka ki pot chay mwen. Lè fini, filme ka depòte a pou mwen, wè kay sa, m pa gen anyen pou fè m kite l menm. M pa gen anyen pou fè m kite kay sa. Sa e kay mwen l ye menm. Men ni kay depòte a e kay mwen l ye. Silvouplè, jounalis yo fè yon parèt anndan filme anndan mwen. Menm kalanri konnen l pa ka kanpe men w konnen frekansite. Lè nèg ap ap fè foli l gen kran. Men bon bagay li ka jere vre. Men e talè ou sot pale de zokiki ki ta libere depòte kalanri e Ansanm ak Jerry Moa. Men de ki zokiki w ap pale menm? Eske se senatè a? Senatè zokiki. Li gon jwèt nou rele senatis. Men eske se pa yon akizasyon ou di mwen se yon bagay ou konfime e Jenel Senatus se li menm ki ta founi zo e depòte a avèk e minisyon? Se yon bagay ke m konfime. Se yon bagay m konnen menm. Ou gon mesaj w ap voye pou senatè a? Mesaj m te ka voye pou senatè a, Senatè a konnen ameriken nou ye nou pa gen sòl nou pa pile. Ou konprann? Li konnen e ameriken nou ye nou pa gen sòl nou pa pile. Depi l konplis n ap pran l kanmenm. Èske se yon menas ke n fè l? Nou pa fè, nou pa konn fè moun menas. Moun ki fè moun menas se yon bagay ke l pa ka fè. Depi yon bagay ke w konnen w di l ou ka fè l, li pa menas. Men enfòmasyon tou e ta fè kwè ke e baz 400 Mawozo ap travay e de konsè avèk yon moun e tankou Vitelòm e se sa k fè 400 Mawozo e jodi a la chwazi kanpe jan l kanpe a e nan Kwadèboukè. Alò e kisa nou ka di moun sa yo de zanmitay ki egziste ant Lanmò 100 jou avèk e Vitelòm? Non, nou menm, nou ka chwazi zanmi a yon moun nou gen a lo. Nou menm nou tèlman fè nou tèlman ka fè tout sa nou vle fè lakay nou, pou nou ta mande on moun ranfò, fò e lè nou pral neye, se pa yon bagay ki fasil. E pa yon bagay ki fasil. Pandan moman sa yo, non E sa y ap di sou tout radyo nèt, sou tout rezo sosyo, e sa ke m tande y ap di. Pandan moman sa yo, non 400 mawozo site anpil nan dosye kidnaping. E kisa w ka di de sa? Bon, nan rezo, nan, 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 nan ba afè kidnapin, Se sa ke yo di, paske se peyi a kap fè kidnapin, se pouvra kap fè kidnapin, e tout peyi kap fè kidnapin. Si se nou tap fè kidnapin, ankò pi bon toujou, paske nou menm lè nou fè kidnapin, nou konn sa pou nou fè a lajan. Nap ede moun ki pa kapab tout bagay nèt. Alò w vle di leta konplis? Bon m pa m pa konnen, mwen m pa pale a moun, m voye dlo, si l mouye yon moun, wa chèche kò w. Dakò. Ok. Paske ou menm ou konnen teritwa a fò nou kalandriye l. Ou konnen nou kite yon ponyen nèg nan santral. Nèg ki te nan espas sa, kisa nou fè avè yo? Kijan? Nèg ki te la yo, kisa nou fè avè yo? Nèg ki te la. Sa nou tiye, n tiye, sa k pou reponn kesyon, reponn kesyon. Men e rès nèg yo, e sa toujou fèt nan anpil baz, lè. Lemond, m salye nou. Si n ap swiv videyo sa, maten bonjou. Si n ap swiv li la, apremidi tou, bonswa. E mwen ta mò 100 jou, pa gen jou, brakiyèt, pa pè frapè. Mèt plenn nan. Anben m te antre tèt mwen kou yon fo kòb. Men imedyatman, gen sa t pase t pa fè m byen, m oblije soti tèt mwen, imedya. Mwen m te di m pa t ap fè laprès. M pa t ap fè laprès ankò, m te antre tèt mwen, m pa t nan laprès. Imedyatman yon bagay fè m mal, il fo m pale. Nou te nan kota depòte Carl Henry. Depòte Carl Henry se yon gang, Lamò 100 jou se yon gang k ap manyen afè moun. Men mesye, kouman nou fè pou nan nan kont a depòte Carl Henry, men m te di depòte Carl Henry, mwen menm Lamò 100 jou m ap pran n kanmenm. Pase m kwè nan tèt mwen. Sa se timoun mal konprann mwen yo. Ou konprann? Jwa bèt la pa manyen ke l. Te di Carl Henry m ap pran n kanmenm. Kouman nou ta fè lemond? Carl Henry s on gang, m s on gang. Pou m tiye Carl Henry pandan m te di Carl Henry m ap pran n kanmenm pou m fin tiye Carl Henry. Depi lè a chèf pa vle kite m poze. M fin tiye Carl Henry m tou pran teritwa Carl Henry a. Se lakay Carl Henry m ye la. Anba galeri Carl Henry m chita la, entèvyou sa fèt. Depi lè m fin tiye Carl Henry a, m gen 3 blende k ap ban m pwoblèm. Anben Carl Henry, e Carl Henry te Jovenel. Carl Henry on polisye li te ye, e pa li te chèf gang. E pa gang a gang ki t ap batay. Mesye, mwen di sa toujou, mwen menm m pa plase pou m anfas lapolis. Se gang a gang ki t ap batay. Pandan gang a gang t ap batay, nou fin tiye Carl Henry, kounya la, lapolis, nèg ki ta Carl Henry, ki t ap sponsorize Carl Henry yo, ki se Jerry Monroi, ki se Zokiki, Carl Henry arete, kal lage Carl Henry, kòman fè yo arete yon nèg san zam, nèg la pa ka lage, pou yo arete yon nèg a yon kadachikòv, pou nèg la ta lage, pou nèg la nèke pa fè menm 5 mwa prizon pou l lage, mesye. Mwen m pa vin anfas lapolis. Le moman kounya la, Lapolis ap mennen operasyon l. Lè e lapolis a lapolis. Lè e lapolis ki ba yon bandi yon doulè, pa chalè. Men si m wè se gang a gang. Men pinga jou. Pinga jou. M touye yon lapolis vòlè, m touye yon lapolis gang pou m tande gen plen. E mesye, yon loway kraze m, m ap pran youn kanmenm wi. M ap pran nou wi. E antre nan teritwa moun, vin fè salte pou bandi a bandi. Men m ap pran nou, sa e ka depòte a nou ye la. M pa gen anyen pou fè m kite ka depòte a, sèl mouri sèlman. M deja lamò deja, m pa ka di lamò. Sèl mouri k pou fè m kite ka depòte a. Paske si m te di yon nèg, m t ap anfas lapolis. La m gen Galil, m gen T65. M gen M1. Ou konprann? M gen M14. M gen M30. M p ap kontwole konbe lòt zam ke m gen la. Hein mesye. E mesye lapolis yo m di nou sa byen. E chèf lapolis la. Chèf lapolis la toujou. Laurent Charles. Mesye, pran sa a la chay pou mwen. Pase mwen menm, gade dat m ap fè gen m te fin poze m di konsa m p ap fè laprès. Men mesye, si m pa si m pa enpeche nou manje, si nou enpeche m twalèt, sa nou jwenn se pa nou. Pase m gon galil byen file nan men m pa ka gen baton m nan men m pou m kite chen vin mòde m. Pase nou konn kiyès m ye deja. E m gen m gon lame dèyè m, nou konnen lame sa 4 ti kout bal pa ka dekouraje yo menm pou blag. Si 4 ti kout bal dekouraje bizango sa m pa gen bizango dèyè m. Sèlman se yo menm pa gen plen, men pinga jou Se mwen menm Lamò 100 jou. Mesye jounalis yo. Mesye jounalis yo. Mesye jounalis yo. Pandan m fin touye depòte a, se nèg sa yo t pa bonm bouda chita ki se lapolis a 3 blende, 2 blende k ap bonm doulè. Men pinga jou se mwen menm Lamò 100 jou. Lè a, m konnen gen sa gen sa k ap di byen, gen sa k ap di mal. Men moun ki di byen an ke Bondye beni n. Men moun ki di mal la tou kon loray boule l. Paske nou pa viv pou moun nou menm. Nou fè sa nou ka fè. Tout moun se fè sa w ka fè. Se jere sa w ka jere. M pap ka, m pap jere. M pap jere boutèy wonm sa a. Epi si yon moun rele m li di Lamò 100 jou sa t pase pa ou t te jere boutèy wonm sa a m pa ka di l wi e mwen t te jere l. Anben sa t pase. Anben m ka di depòte a pou kiyès depòte a t ap vòlè. E nou te konnen depòte a e gwo vòlè l te ye. Nou te chwazi pandan m touye depòte a e m te di nou depòte a pa ka siye kajo m ap tiye l. Poukisa m fin touye depòte a m chita nan teritwa depòte a.